Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. M ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne, tout moun ki like, tout moun ki pataje videyo m yo. M ap di nou yon gran, gran, gran mèsi, yon gran mèsi espesyalman pou tout moun ki toujou sipòte m, ki toujou pataje videyo m yo. Oh mon Dieu! M pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo pou m di nou mèsi. M ap di nou yon gran mèsi, yon mèsi espesyal ankò pou tout moun ki pral abòne e pou tout moun ki abòne deja yo. M ap di yon gran mèsi espesyal ak tout moun ki toujou kòmante anba videyo m yo. Oh my God! M pa gen mo. M pa gen mo. Mwen pa gen mo, no! Non, m pa gen mo. M pa gen mo. Ok. Jodi a mwen vin pale nou. Mwen renmen leve pye. Jodi a mwen vin pale nou de kisa? Ou vle konn kisa? Èske w vle konn de kisa m vle pale? Si w vle konnen, di m de kisa ou vle m pale. Di m de kisa ou vle m pale jodi a. Di m de kisa ou ta renmen m pale. Di m, ou mèt di m. Ok, m ap di. Kounye a, ok. Piske nou pa vle reponn, mwen menm m ap di. Mwen menm m ap pale pou nou. Yeah. Hey! Bagay sa tèlman gou m pa ka pa pale l. Ou konnen fò m ri. Ah, m toujou, fò m ri. M pa ka pa ri. Si m pa ri avè nou, a kiyès pou m ri? Hein? Si kè m pa kontan avèk nou, a kiyès pou kè m kontan? Nou fè kè m kontan. Kè m pa ka pa kontan, m pa ka pa ri. Hein? Nou renmen m, mwen renmen nou tou. Ok? Jodi a, mwen vle pale de Est-ce que je peux parler? Oh, oh, oh. Ok. Jodi a mwen pral pale nou. Mwen pral pale nou. Ok. Nou ka toujou di, Haitian Pearl toujou ap pale de relasyon. Kòman pou jere relasyon, kòman pou jere fwaye ou. Se pa paske m pa marye, e pa paske m poko ap viv lan kay a gason, e pa paske mwen sèl, e pa paske m poko marye. M pa ka pale de nou, m pa ka pale de gason. M ka pale de gason. Yes, m ka pale de gason. Sa fè m ka pale de gason, paske m konnen sa m ap di a. Wi, m konnen. Souvan m toujou tande yon sèl pale anpil nan zòrèy mwen ki fè zòrèy mwen fè m mal. Oh, sa fè m mal, sa annuiye m. Lè m tande moun yo, medam yo ap pale jan de bagay sa yo, m santi sa annuiye m. Oh, yo toujou ap di, wouch, m pa konn kòman pou m chame mari m nan. M pa konn kòman. Bon, tout sa m fè, m wè nèg la pa janm bagay, li toujou menm jan. Dèfwa tou, ou pale anpil twòp tou wi, ou konn sa? Dèfwa ou pale anpil twòp tou. Menm si w ta vle chame l vre, men dèfwa ou pale anpil. Dèfwa ou joure pou ryen. Ah, hey! Dèfwa ou joure pou ryen. Depi moun nan antre nan kay la, beng! Ou tande kòmanse avèk chanson an, ou kòmanse avèk. Gason pa renmen sa! Chak jou m di nou sa, gason pa renmen fanm ki pale anpil. Lè moun nan vini, l pase tout jounen nan travay, lè l vini se love pou l jwenn. Ok? Se pran swen l. Ok? Se fè bon ti manje kite pou li. E pa kan l vini an, ou pa tann, ou pa menm al, ou pa menm vole sou menm, sou li menm pou bo l, pou kenbe l, pou sentre l, pou peze l, pou manyen l, pou cheri l, pou karese l, epi pou mande l kòman l te pase jounen an. Epi kan l vini, ou gentan moute sou bwa jouman w, ou ap joure, o depi maten, kòman fè e lè sa w antre, kòman fè e lè sa w antre, ou te pase kay fanm ou, ou te, non! Li pa bon! Hein! Li pa bon konsa mezanmi, li pa bon konsa. Li pa bon konsa. Lè moun nan vini sot travay, si pa gen dlo cho nan kay la, m pa konnen, sa pral depan. Si pa gen, si kay la pa gen dlo cho, Ou mete dlo cho pou mari w. Mari w, ou al benyen mari w. Lè w fin benyen l, epi ou mete manje sou tab pou li, ou manje ansanm avèk. Epi medam, ann sispann manje nan chodyè. Ann sispann manje nan chodyè. Dèfwa lè mari nou al travay, nou ka goute wi, nou fè yon ti goute. Nou fè yon ti goute. Lè nou fini nou kite rès. Nou pa pran tout. Ann sispann manje gwo, chita nou chita nan chodyè a nou manje gwo bagay manje a, nou fin separe manje a nan chodyè a pou nou manje. Ou tann mari ou vini, ou mete manje sou tab, ou manje ansanm avèk mari ou. Ou konprann? Ou mete nan bouch li. Detan w ap met nan bouch li, w ap ranje. Ou konprann? W ap pase ti men w. Retire ti kras. Ou konprann? W ap retire ti bagay ki tonbe, ti kras ki bò bouch li. Menm kote a ou gentan ap, cheri, bagay sa yo. Ou konprann? Nèg la santi l nan. Lè konsa pye l kòmanse pèdi tè. Han? Ou pye l kòmanse pèdi tè. Li kòmanse pa konn kote pou l rete. Chérie, je t'aime baby. Ou menm ou di je t'aime wi. I love you too baby. Hein? Lè w fè sa, ou fè moun nan santi l ap viv. E konsa w kòmanse gate l la wi cheri. Se pa kan l vini ou kòmanse bwa nan mouda l, bwa nan mouda l, bwa nan mouda l, bwa nan mouda l, bwa nan mouda l epi w ap di kòman pou sedwi l, kòman pou gate l. Hein? Kòman pou gate l? E tout ti fason sa yo pou gate l. Cheri ou pa fatige? Oh cheri kòman w te pase jounen an cheri? Oh m te vrèman panse avè w cheri m pa t ka tann kilè pou te vini. E pa paske w nan kay la. Ou travay w ap travay w ap okipe timoun yo w ap fè tout bagay w ap fè manje kite pou nèg la lè l vini pou w pa pale avè l pou w fè l santi l byen pou w mande l kòman l te pase jounen an pou w mande l kisa k te pase pandan jounen an èske l te oke èske tout bagay te byen pou li èske l te manje èske l te bwè èske l te sesi èske. Men mezanmi! Moun nan se yon moun li ye! Li bezwen yon moun dèfwa ki pou soutni l, ki pou kanpe kote l, konprann, lè l fèb. Men se pa kon w wè l fèb la, ou tonbe bwa nan mouda l, O! M bezwen bil pou m peye, m bezwen travay pou m sanble lajan pou timoun yo, depi e sèl nan kay la m chita m pa al travay, m pa al sesi, m pa al selobò. Ebyen, si w wè mari w vini l di w konsa, Cheri, ann ede n, an nou peye bil la ansanm, an nou diminye nan sa nou gen nan kay la, an nou diminye nan tout sa nou te gen nan kay la, pou nou kapab, oubyen pou nou kapab kòmanse bidjè nou, pou nou ka reyalize yon bagay. Li pa di sa paske l rayi w non cheri. Li di sa paske l vle byen pou ou. Li vle, li vle nou reyalize yon bagay nan vi nou, ou konprann? Li vle nou pou nou pou nou gen yon bagay pou nou pou pou vi nou chanje. Se pa paske l rayi w. Oh, ou menm ou gentan reponn, oh mwen menm m ap travay, ki m pa nan bagay sa mwen menm, mwen menm m ap travay pou m okipe timoun mwen, pou m sesi, pou m selobò. Nèg la pa timoun ou cheri. Li pran w, li marye avè w, se pou l gen yon moun bò kote l. Est-ce que tu comprends? Est-ce que tu comprends? Haitian pral ap pale jodi a. Pran ti chèz ba m pou m pale. Wi, li pran w kay paran w. Li pa pran w paske w se yon bèl fanm. Li pa pran w paske w se yon, ou konn abiye. Li pa pran w paske ou swadizan di ou sesi ou se lotbò, men li pran w paske l bezwen yon moun ki pou kanpe avèk li lè li fèb. Ok li bezwen yon li pran w paske li pran w paske li bezwen yon moun ki pou ede l, ou konprann, yon moun tankou yon fanm ki pou tankou manman l, yon fanm ki pou tankou, m pa ka imajine w, ki pou plis pase manman l, ki pou lè l gen yon pwoblèm pou l ka pale avè l, lè l gen nenpòt bagay li ka esplike avèk li, ou konprann, li pa pran w sèlman pou l fè sèks, pou sesi, pou selot, bon, non! Epi tou! Lè moun nan vini ou pranl ou lage manje a sou tab la sil vle pranl li pran sil pa vle pranl li pa pranl nan men eh li pa santi lap viv li santil on jan mizerab lè sa li pral chèche on lòt fanm poul poul ki pou metel nan pol ki pou poul jwenn sa lap chèche a sil pa jwenn li nan ou ou konprann dèfwa se nou k koz medam dèfwa se nou menm ki koz medam wi Haitian Pearl kap pale avèk nou jodia. Wi, dèfwa se nou menm ki koz mari nou ap mal viv avè nou. An nou chanje konpòtman nou. An nou chanje fason nou. Uhmm. Si moun nan vini li pa gen lajan, oubyen li te travay, li peye bil, li pat gen lajan pou l ba ou, ou pa oblije ap joure pou sa, ou konprann? Ou pa oblije ap joure l. Si e nan kay la l pase lajan, e nan kay la l pase. Si l achte manje, li peye bil telefòn, li peye bil dlo, li achte bagay pou timoun yo, li plen frijidè, li plen sesi, men moun nan gen tèt li tou, li gen fanmi l. Ou pa bezwen konn tout sa l fè ak lajan. Ou pa bezwen konnen tout sa li fè avèk lajan l. Nou gen defo sa twòp nou menm fanm ayisyèn yo. Nou gen defo sa twòp nou menm fanm ayisyèn yo. Epi defwa, nèg la konn retire yo an Ayiti. Li pati ansanm avèk yo, li, nèg la vini, li marye, nèg la k depanse. Nèg la vini, li bay rezidans, nèg la k depanse. Lè fanm nan rive lòtbò a, kounye a l tounen yon pwazon pou nèg sa. Li twouve nèg la se si, nèg la se nonm, li pa ka rele nèg la bèl ti, li pa ka bay nèg la bon ti sounon, li pa ka karese nonm, nèg la pou l kaloj. Menm jan ou te konn karese l, ou te konn moutre l ou renmen l lè w te Ayiti, l potko fè w antre aletranje a. E menm lanmou sa a pou toujou gen pou li. Nou gen defo twòp nou menm fanm ayisyèn. Se nou menm ki koz lòt fanm ap soufri kounye a paske gason yo toujou konnen tout fanm gen menm defo, tout fanm se menm yo ye. E poutan se pa vre, gen bon fanm toujou. Gen bon fanm. Gen bon fanm. Gen bon fanm. Mwen menm m pa kache di w. Ou wè lè m ta, depi e lè m tande y ap vin plenyen, oh mari m se si, mari m se lòt bò. Epi yo nan tout radyo y ap rele, oh pas, priye pou mwen wi, mari m kite kay la, humm, mari m kite kay la, li gen yon lòt fi, l ap mande m divòs. Men e ou k koz li mande, l ap mande w divòs la, e ou k koz li gen lòt fi a, se pa paske nèg la pa bon. Mesye se pa pran m ap pran pou nou non. Men dèfwa medam yo yo menm yo pa bon. Dèfwa yo pa bon, dèfwa yo rann gason lavi enposib. Hein? Dèfwa yo rann gason lavi enposib, yo maledve, yo di nenpòt bagay avèk bouch yo, yo joure nèg la tankou timoun ki ret, e m pa ka, bon menm si w te gen yon timoun ki ret avè w. Ou oblije pale avèk li byen ok. Ou fò w pase men nan tèt moun nan dèfwa ou konprann. W ap ranje ti kole chemiz oubyen mayo l sou li konprann fè sa. W ap ranje l. Menm si l te ranje ou konprann w ap ranje l. Pou w gade ti ponyèt li ou fè sa. Cheri. Cheri ou nice, cheri ou bèl, cheri ou bo mwen renmen w, cheri bagay, cheri sesi, ou kole sou moun nan ou sentrèl ou konprann, ou pase men nan bouch ou fè yon ti bizou pou li. Sa pa deranje. Nan, sa pa deranje. L ap santi l kontan, l ap santi li byen, l ap santi l fyè, l ap santi l, l ap santi l gen yon madanm bò kote l, l ap santi ke l ap viv, ou konprann? Men si w ap joure moun nan maten, midi e swa, mezanmi, Si w ap joure l maten midi e swa lè fini ou pral pot pastè plent ou pral di pas entèl pa vle sesi m entèl pa bon pa janm dòmi avè m entèl pa konn si m fanm lan kay la li pa konn si m gason lè m kouche avè l li ban m do lè l ba w do se pou w menm ou pase devan l ou ba l fas ti cheri ou kòmanse bagay li ou kòmanse yayad li ou kòmanse bagay li ou konprann ou kòmanse ba l Tout sa ou konnen l ap renmen ou kòmanse desann rad li desann li epi kòmanse bagay. Si gen timoun kap gade video sa silvouplè si ou menm paran ou tap gade si ou tap gade video sa ou gen timoun bò kote w pa pati ou wè gen pawòl devègonde yo silvouplè pa kite timoun tande yo pou mwen souple ou tande nou tande sa Haitian pral di nou wi ou kòmanse manyen moun nan ou kòmanse karese l ou kòmanse fè l santi l byen ou konprann epi Sispann pale anpil, lè gason an pale avèw epa kanl pale avèw ou gentan vole sou li mezanmi. Fòw tandel avèk souplès ou konprann. Cheri tèl bagay ok cheri map fèl ok cheri bagay e konsa moun dwe viv ni fi a tou ni pou gason moun nan diw yon bagay epa paske ou se bagay oubyen ou se fanm ou bezwen moutre otoritè oubyen paske ou se gason ou bezwen moutre ke ou se gason ou gentan vole avèk moun nan li pa bon An nou chanje mantalite sa yo medam. An nou chanje konpòtman sa yo medam pou nou ka viv byen avèk mari nou, pou nou ka santi, pou nou ka toujou alèz avèk mari nou ok. Toujou bay mari nou tan nou, toujou mete nou nan pozisyon pou mari nou santi l alèz, pou mari nou santi l ap byen viv, pou l santi l gen yon fanm bò kote l, pou l santi li pa sèl. Ou konprann? Lè gason toujou santi l sèl, oh! Han! Dèfwa wa di se dyab ki nan tèt li. Humm Lè gason an bezwen afèl wap parel wap parel wap di oh sesi fò respekte dwa fanm fò sesi gade Nèg la pran li marye avè w kounye a w ap vin di konsa o wi. Ou pap bal sesi, ou pap bal se lòt bò. Lè w di l ou pap bal sesi, ou pap bal se lòt bò, ou voye l ale, ou voye l al kay vwazin Titi, ou voye l al kay vwazin Tata, ou voye l al kay vwazin Zizi. Enben lè sa a, w ap kriye maten, midi e swa fè zo figi w di, fè zo figi w rèk avèk dlo nan je, epi kiyès ki koz ou menm, ou menm fanm nan? Eskize wi mezanmi, m santi m fache. M santi m fache, tout sa se rans. E vre wi. Se bagay ki di ou wè moun nan marye l poko gen menm 1 an epi w wè dlo nan je l maten midi e swa. Mwen pastè, pastè, mari m pa dòmi avè m, mari m pa manje nan men m. Depi mari m antre se retire rad sou li epi l soti. M pa konn kote l fè l ap antre byen ta. Kiyès ki koz e pa ou menm? E ou k koz cheri, ou menm ki koz. Ou menm ki Bon depi moun nan antre jou wap joure. Depi l antre nan kay la se jouman. Se sesi se se lòt bò wap kraze sesi wap kraze lòt bò e nonm sa. Nonm sa sesi. Cheri menm lè w te nan kont avèk mari w nou pa sipoze pran 2 minit pou nou byen. Sak fè nou fache a se pou nou mete l sou tab la pou nou di l ok entèl men sa w te fè m pa renmen men sa w te fè m pa renmen ok an nou retranche sa. Men cheri doudou. Si ou kontinye jouman an la pa janm fini pa gen padon, nap toujou nan pwoblèm. Relasyon nou ap toujou kraze. Nou mèt make sa m di nou an, mwen Haitian Pearl ki di nou sa. Si ou menm fanm nan ou gen rankin, ou pa renmen padone, wap toujou gen pwoblèm avèk mari w, wap toujou gen kont avèk mari w, wap toujou wè mari w pa yon bon nèg, epoutan se yon bon gason ou gen nan men w. Dèfwa medam nou gen yon bon gason nan men nou nou pa konn sa. Ok dèfwa nou gon bon gason nan men nou nou pa konn enpòtans li ok se lè lal jwenn yon lòt epi nap wè enpòtans nèg sa an nou sispann imilye gason kap viv an menm kay avèk nou ou konprann nèg mariw pa ka ap soti pou pa konn kòman l abiye sa ka rive wap travay ou pa gen tan men avan w soti fòw tcheke pandri mariw pou konnen ki rad ki pwòp ki rad ki pa pwòp ki rad bagay e pa lè ou konnen gason Gen laplipa de gason ki pa bezwen konnen. Depi yo jwenn bagay, yo nèk pran rad la nan pandri a san gade yo mete sou yo. E ou menm ki pou veye sou li. Ok. E ou menm ki manman l. Depi li marye avè w, depi l marye avè w, se ou menm ki manman l. Ou vin dezyèm manman pou li. Ok. Ou dwe l tout bagay. Menm jan gason an dwe w la, ou menm ou dwe l tou. Pa veye pòch gason an sèlman. Pa veye pòch mari nou sèlman, medam. Sispann veye pòch mari nou sèlman epi nou pa menm panse avè l. Dèfwa n ap panse, n ap kontwole mwa l ap touche nan travay li a. N ap kontwole kilè lajan an ap antre lan kay la. Men nou pa janm kontwole anyen de mari nou. Nou pa janm kontwole anyen ki sou li. Nou pa janm konn si l met slip pwòp, nou pa janm konn si l met chemizèt pwòp, nou pa janm konnen si rad li lave, si. Whatever, menm si te gen yon moun k ap travay nan kay la. Hum? Menm si te gen yon moun ki t ap travay. Menm si te gen, ou te peye moun pou fè lesiv. Menm si te gen machin a lave, kòman? Lè machin yo, lè rad yo fin lave nan machin nan, kòman? Fòk yo gen, fòk yo ranje, fòk yo al nan plas yo. Fò w mete bagay mari w, ou konnen slip la nan bò sa, chemizèt nan bò sa, oubyen rad nan, tèl bagay nan bò sa. Lè mari w ap pran rad, pou l konn ki kote l ap jwenn afè l yo. Okey! Toujou trete mari nou tankou ti prens nou. Si w trete l tankou prens, li menm li pa ka pa trete w tankou prensès li. Ok, bagay yo se l'un à l'autre. Ede l, l ap ede w. Pa wè lajan l sèlman. Ok, pa kontwole pòch li sèlman. Si l pa gen yon jou ou te sou, si yon jou l pa gen lajan nan men li oubyen l travay, ou pa, li pa t esplike w sa l fè a kòb la, ou mande pou w bat li. Non. Li gen dwa fèt, li gen dwa, li te gen dwa gen yon bidjè, li gen yon bagay l ap regle la. Piske l konnen depi l di w kot lajan an ye, w ap depanse l, li ap fè ekonomi, san w pa konnen. E gade w gade w wè, l achte kay pou ou, l achte tout bagay, l achte machin, chanje machin pou ou, fè tout bagay. Men sa w te bezwen l fè pou ou ankò? Mwen menm k ap pale a la, m poko marye. Alevwa pou m ta viv nan kay avèk gason. M poko fè esperyans sa. Men mwen menm, mwen wè kote moun ap viv. Mwen gen fanmi m, mwen gen manman m, mwen wè ki kòman yo viv antanke de moun ki pa rich, kòman l ap viv a mari l. Ou konprann? Mwen kopye de yo menm epi m aprann de yo tou. Sa fè m konnen nenpòt lè m ta gen yon nèg nan vi m, e sa k ap montre m kòman pou m jere l. Ok? Se pa jouman, se pa bagay k ap fè nèg la renmen m, men se konprann nèg la, se kominikasyon. Kominikasyon se kle nan yon relasyon. Nou konn sa medam? Kominikasyon se kle. Ni pou gason tou. Aprann tande. Menm si nou fache, pou, menm si nou fache, Gen pawòl ki repete ki pa ta dwe repete vre, men aprann bat pou nou wè si na tande youn lòt pou yon minit. Ok. Se sa m te vini pou nou jodi a, Haitian Pearl. Haitian Pearl ap di ke li renmen nou anpil, li fyè de nou, e li pa ka di, li pa ka, m pa ka imajine kòman m renmen nou. Mwen menm, m pa ka imajine. M pa ka imajine. Paske wè nan vi m, chak grenn moun ki ede m nan tout sa m ap fè, m fyè de nou. Mwen renmen nou. Haitian Pearl ap di nou yon gran bizou. Mwa! Mwa! Haitian Pearl renmen nou. Est-ce que tu comprends? Haitian Pearl fyè de nou. Mwen la pou nou. Nou kite kòmantè, kite kòmantè, kite kòmantè. Poze m kesyon nou vle, mande m konsèy nou vle, m ap reponn nou nan yon videyo. Ok? Depi m jwenn konsèy, depi m jwenn comment yo anba videyo a, m ap reponn nou nan videyo. Dakò? Haitian Pearl ap di nou, l ap tounen tchò avèk yon lòt videyo.